Èske w ka imajine w yon moun ki di ke l pastè, epi pou w wè jan de aksyon vèbal sa yo ke l ap pwomèt? Ou ka imajine w? Kounye a la, li pran fi a, l mete chita sou li, kòm yon moun l ap montre kijan pou l fè sèks, kòman pou l fè bagay ak mari l. Èske jan de moun sa yo ap travay pou paradi? Èske jan de moun sa yo ap travay kòmsi pou trase yon egzanp pou moun di pou yo pa gen dout nan levanjil? Antouka, sa ka rive ou ba levanjil pou moun, se ou t konn kisa w ap gen bezwen. M ta swete ke menm lè ke yon moun tande, gade videyo sa a jis pou l pa dekouraje. Se ou t konn kisa ou bezwen. Se imen, se lèzòm, se dyab k ap aji sou lèzòm, kidonk gen kèlke aksyon y ap poze. Men antouka m vrèman sezi. Pastè sa a, li vrèman dwòl. Li fè pale anpil de li menm. Li fè twòp tenten. Ebyen kite m fè w viv e tande menm mo sa yo k ap sòti nan bouch li vèbalman, sa pa montre w yon moun serye. Ann swiv. Tande byen pou n wè. Men pozisyon kwaze a. Ou gen sa a. Ou gen sa a. Epi de aparèy yo rankontre ansanm. Ou gen sa a. Bay serye. Ou wè li? Fò.